Enfòmasyon, medam, mesye, byenvini sou Zen Imigran, kanal tout imigran yo. Bòn nouvèl, Kongrè nan peyi Etazini mande avèk administrasyon Biden nan pou kanpe depòtasyon yo sou Ayiti, pou sispann depòte imigran ayisyen yo pa bann pa pakèt, e tou move tretman ke y ap bay nwa yo sou fwontyè la. Lè ke imigran yo nan detansyon, gon jan ke yo trete yo, selon Kongrè a, sa ke yo menm yo bay kòm òdonans e egzòtasyon avèk administrasyon Biden nan, li se yon sistèm anti-nwa. Yo mande pou ke administrasyon Biden nan sispann depòte Ayisyen yo pa bann, pa pakèt. Bòn nouvèl, medam, mesye. Kòm dabitid, nou renmen li avèk ou. Silvouplè, gade avèk nou avan nou avanse pi fon anndan enfòmasyon nou yo. Les démocrates du Congrès demandent à Biden de revoir le traitement des migrants noirs. Sa se yon bon nouvèl, se yon nouvèl enteresan. Nouvèl sa kapab pote gwo chanjman nan fason yo konn ap trete imigran yo, paske se gwo sitwayen ki mande sa avèk administrasyon Biden nan. Kapab gen gwo chanjman. Genyen yon pèsonaj ki vrèman enpòtan anndan demand sa, ki se senatè Chuck Schumer. Le sénateur Chuck Schumer, il est le chef de la majorité. Il fait partie des 100 démocrates qui demandent un examen de façon dont les migrants noirs sont traités par le système d'application de la loi sur l'immigration. Kesyon tit 42 nou konnen administrasyon Biden nan vini avèk li. Ebyen, demokrat sa yo ki fè pati Kongrè a konstate ke Biden vini avèk yon baryè pou imigran yo. E baryè sa pèmèt ke yo maltrete imigran yo nan fason sa ke n ap gade la, se depòtasyon sou depòtasyon, espesyalman Ayisyen yo. Nou pral ba w plis enfòmasyon ki genyen anndan rekòmandasyon sa ke demokrat yo fè avèk administrasyon Biden nan. Silvouplè, se enpòtan pou ke ou pa gade videyo sa pou kont ou. Pataje li bay tout moun, fanmi w, zanmi w, lage li nan tout gwoup. Se enpòtan pou ke ou pa gade videyo sa pou kont ou. Abone, pataje, medam, mesye, mèsi. An nou rantre pi fon anndan enfòmasyon an. An nou fè yon ti li ansanm tou piti, kòm dabitid, m renmen fè sa. Plus de 100 membres démocrates du Congrès ont pressé mercredi le président Biden de s'attaquer au traitement disparate et souvent inhumain des migrants noirs par le système d'application de la loi sur l'immigration, ravivant les inquiétudes concernant les déportations massives l'automne dernier d'Haïtiens demandeurs d'asile malgré la crise actuelle en leur pays. Li te enpòtan pou nou te li ti pati sa avèk ou, paske nou te pale w de imigran ayisyen yo ke Kongrè a pale pou yo menm. Ebyen, jan ke nou te konstate l e nou kontinye konstate l, imigran ayisyen yo konnen yon pi move tretman pase anpil lòt imigran ki ale sou fwontyè la. Demokrat yo ap asiste e yo wè tretman ke administrasyon Biden nan ap bay reyèlman. Aprè yon bon ti tan, yo wè e yo te fè plizyè rekòmandasyon, men sèt fwa si genyen 100 demokrat, pami yo yon gwo sitwayen ki se chèf pati majorite a ki vrèman enpòtan, Chuck Schumer, ki siyen lèt sa tou. Anndan lèt sa, yo egzije avèk Biden pou ke l kapab fè yon egzamen, pou ke yo kapab al revize fòs lòd yo e dosye jidisyè yo, pou ke yo kapab evalye kòman imigran nwa yo trete nan fwontyè a pa rapò avèk anpil lòt imigran ki an detansyon. Nou raple nou ke mesye dam yo te konn di ke yo mete yo nan yon chanm fwad, yo frèt, Yo pa byen, genyen chanm fwad la pa a la sante yo, genyen pa santi yo alèz. Se kòm yon pinisyon ke li ye. Ebyen, demokrat yo jwenn nouvèl la e yo konnen nouvèl la. Imigran nwa yo ki rantre nan detansyon, genyen ki maltrete, yo pale avèk yo mal. Ebyen, sistèm jidisyè ke imigrasyon ap itilize a, li dwe favorab ni pou blan ni pou nwa. Li pa gen dwa maltrete nwa, li priyorize blan. Li pa gen dwa priyorize blan, li maltrete nwa, oubyen ankò, li priyorize nwa, li maltrete blan. Li pa bon. Kongrè a reyaji e mande avèk administrasyon Biden nan pote chanjman nan pati sa. Demokrat yo kontinye pou yo di, kèt pati sa tèlman enteresan, fò m ta fè yon fason, ban m mete li pou nou kapab li ansanm avè m. Voye je w nan ekran w lan zanmi m. En plus d'arrêter les expulsions vers des régions comme Haïti qui sont confrontées à une grave insécurité, nous vous exhortons également à prendre des mesures pour relever les défis systémiques auxquels les migrants noirs sont confrontés pour bénéficier d'un traitement égal, ont écrit les législateurs. Il est essentiel que nous nous réengageons à inverser les politiques anti-noirs, notamment en adoptant une approche centrée sur les droits de l'homme pour soutenir les immigrants et les personnes demandant l'asile aux États-Unis. Medam, mesye, ou wè la, demokrat yo vrèman enteresan. Demokrat yo vrèman enteresan. E wè, yo touche vrè pwoblèm nan. Se yon pwoblèm anti-nwa ke li ye. Paske nwa yo ki nan detansyon, yo di ke yo mete yo nan chanm fwad, maltrete yo. Pafwa menm kondisyon pou yo manje a pa kòrèk. Oke? Pafwa yo menm di yo mo yo pa dwe di yo. Genyen ki te konn temwanye ke yo vyole tou. Se yon krim ke li ye. Ebyen, rekòmandasyon sa, yo egzòte Biden pou ke l kapab pran de desizyon, de mezi pou kapab sispann depòte imigran ayisyen yo. Le sénateur Bernie Sanders du Vermont, ki li menm ki se yon endepandan, li jwenn tou 13 senatè demokrat e 88 manm demokrat pou siyen lèt sa, pou ke yo kapab voye l bay administrasyon Biden nan. Se yon bòn nouvèl, yon nouvèl ki vrèman enteresan. Silvouplè, pa kenbe l pou kont ou, pataje l avèk yon lòt moun, pataje l avèk yon lòt zanmi, pou ke nouvèl la ka rive gaye tribò pa bò. Se zanmi w, frè w, Zen Imigran, kanal tout imigran yo. Pataje silvouplè. Nou se Zen Imigran, kanal tout imigran yo. Nou se Zen Imigran, kanal tout imigran yo.